Hey guys! Mesaj sa, ti videyo sa se pou ou ki nan karantèn ou, ki ap kalbende, ki ap grennen flente, jan manman m ta di. Kounyela m rive nan karantèn mwen tou, bon m nan mitan karantèn mwen yo, m ap reyalize ke lè m nan early trantèn mwen yo, epòk lè sa m te konn ap vann tè nan Florid oubyen konstwi kay. M jwenn yon Kolonbyen ke m pral vann tè nan Santral Florid, nan Sebring, Florida. Il arrive ke m avèk misye sèlman nan machin mwen, e nou tonbe fè yon gwo konvèsasyon sou richès. Misye di mwen sa l remake, li menm, sa l remake, genyen 3 gwo moman nan vi w pou w kreye masiv richès. Now, m konnen gen yon bann entèlektyèl la k sou la k pral di m, Oh, Johnson, Kolonèl Sanders fè milyon dola lè l te nan 70 an l yo. Yeah. Se sa ke w ap li l nan liv. Li sitèlman ra. Ok? So, kite koreksyon sa pou ou. Se di m gen 3 gwo moman nan vi yon moun pou w akonpli masiv richès. Premye a se lè w nan 25 an. Men pwoblèm ki genyen nan 25 an pou moun an jeneral ki viv nan peyi devlope yo, se lefèt ke ou sitèlman caught up, sitou nan ka pa nou jenn gason, nou sitèlman fèt dekouvri fanm, enben nou sitèlman pran tan nou, pase tan nou nan fanm, nou pa menm ka wè moman de richès yo. Pou nou jèn ayisyen, nou konnen l trè byen, paran nou yo pa kite nou lib a 18 an, yo kite nou lib a 20 an. E jèn ayisyen k ann Ayiti a, yo sitèlman fèmen, menm lè w gen 50 an ou pa wè. So pa konsekan ou pa menm wè fason pou kreye richès vre. Semèn sa yo m soti nan Haiti Tech Summit, m ap gade vrèman. E m te pale de, m te fè yon ti videyo kote m di ke we are so basic. Enben m reyalize ke jèn ayisyen an, se vre ou wè anbasad amerikèn ap ba yo prim, e Cash Mobile ap pran peman pou yo, tout yon seri de bagay, Hope Haiti ap sipòte yo, Banj ap fè startup grind, Christine and Ten ap fè sesi, ap fè sela, but jèn nan an li menm li basic. Kesyon moun nan ap poze w se kijan pou m fè yon website? Kesyon moun nan ap poze w se kijan e pou yo pa pran lajan sou mwen, pou yo pa rale lajan sou mwen. We so basic, so pa konsekan, a 25 an vrèman, 99 pousan jèn ayisyen, si w pa nan yon milye k ap pale d'antreprenè, k ap pale de lajan, ki p ap fè w ènmi lajan, enben w p ap janm vle wè, ou p ap janm akeri kapabilite pou w rive akonpli masiv siksè. Now, pou ou k Chili, pou ou k Brezil, pou ou k Etazini, enben, si w rate moman sa a, enben gen yon lòt chans ankò ke misye di m. Lòt chans sa a, ou akonpli li lè w nan 35 ou yo. Sepandan, lè w rive nan 35 tou, ou gen yon bann lòt pwoblèm. Pa egzanp, ou bokou plis ap reminere, kòman, reminise sou zanmi ki te ba w kout kouto nan do nan 25 a 30 ou yo. Ou ap reminise sou move divòs, sou move fanm sa, oubyen sou move nèg sa, sou de nèg sa yo ki fout ou de pitit, epi yo vire do yo kite w. Enben, w sitèlman gen pwoblèm nan vi a pou w deal avèk li, soti nan 20, 25 rive nan 35 ou yo, ke anpil nan nou tou rate opòtinite pou n kreye richès a 35 an. Now, gen yon bagay m dwe mansyone ankò pou nèg nan 25 an yo. Si w swiv pou wè, prèske tout nèg ki akonpli masiv richès nan 25 an yo, enben se yon seri de nèg ki delay afè fanm nan, ki delay afè plezi, al nan bal maten, midi, aswè, ki delay achte gwo sentiwon Ferragamo, gwo soulye pou y ap show off, pou y ap hèhèhèhèhè sou entènèt, pandansetan yo pa menm posede yon kay pou yo dòmi. Ou sa m ap di w la? Gade Bill Gates, pou egzanp, w ap wè he was a nerd nan zòn 17, 20, 30 an l yo. Gade Mark Zuckerberg, w ap wè. Prèske tout nèg sa yo ki delay yon seri de satisfaksyon sosyal, enben yo akonpli masiv richès nan ventèn yo. Dezyèm opòtinite a se nan 35 yo. E twazyèm opòtinite a, lavi bokou plis, lavi gade w an 25, li di, misye te panse avèk lòt tèt la. N ap padone l. A 35 li an, misye te mal marye. Misye te marye avèk yon fanm, tou senpleman, tout endis yo te di se te yon move fanm. Men, li te pè sosyete pou l pa t fè fanm nan wont, li pa t kite li, li te marye avèk li, e sa k fè l divòse. Oubyen manmzèl, te pran bon move moun lè l rantre Miami, nèg ki t ap ba l woulib nan machin nan, li te panse nèg sa se yon bon nèg, oubyen l te jwenn yon nèg tout moun di l non, men li panse ke l ka chanje nèg sa, enben, li te pran l, bon, nou padone l. Epi, lavi mennen w nan 45. So, pa konsekan, piske l padone w pou 25 ou yo, li padone w pou peche w fè nan 35 ou yo, epi an 45, li ba w ant 45 e 55 pou akonpli richès. So, lè sa a kounye la a, anpil nan nou toujou rate l. E sitou kounye la a gen yon distraksyon k rele medya sosyal. Ou leve maten nan kabann ou a 6 è di maten pou w tonbe gade ti videyo Johnson ap poste, ou gade ti videyo entèl ap poste, entèl ap poste, by the time ou leve je w ou gade l 10 è di maten. Ou distrè. So, nèg oubyen fanm, men plis nèg mwen yo nan 45 mwen yo. Ou fè tout tan w ap panse ak tèt sa a. Ou konn sa l mennen w. Kounye a ou gen 4 pitit, 5 diferan manman. Ou konnen ki tèt chaje l mennen w. Ou nan alimoni, ou nan child support. Ou konnen nan 35 ou yo, opòtinite ou te rate yo, epi se machin ou te al siyen pou yon fanm, se sesi ou te al fè. Ou konnen kounye a kredi w nan 400. Ou gen 45 kounye la. Ou gen yon dènye chans pou akonpli siksè. Malè w si w rate opòtinite sa. M ap di w sa k pase. Yon jenerasyon se 25 an li ye. So sa vle di si w nan 45 kounye a ou prèske wè 2 jenerasyon. Men se pa wè 2 jenerasyon an non k pwoblèm nan. M ap gade mwen menm ki pase yon tan la ak pitit gason m Bradley, n al ann Ayiti ansanm. Piti a bon! Piti a diplomatik. M ap tann yon seri de repons. Sa fè dènye a gen yon madanm ki jwenn misye. Madanm nan di misye, that's my, if I was 17 now, you would be my girlfriend, my boyfriend. Misye kanpe, misye di, wait a couple more years, m ap vini. I'm like, oh! Misye a 12 an gen repons sa a. Piti a ap gade YouTube, l ap jwe sou Nintendo l. Piti a kounye la ap code game pou li menm pou l jwe. If you are 45 now, in 6 more years, this going to be your competition. Pandan w ap mande kisa ki yon website, misye li menm ap code. Pandan w ap mande kisa ki yon computer game, misye gen yon papa k ap non sèlman fè l code, k ap lanje kat de kredi l pou l poste game ni sou iOS oubyen pou l poste l sou Google pou moun kapab jwe avèk li, pou misye kapab wè sa pwodiksyon kapab bay. So, si w wè ou se yon nèg ki panse ou ka nan yon etènèl rekòmansman, anvan kèhèk kèhèk ou fèmen biznis la epi w panse ou pral rekòmanse, anvan kèhèk kèhèk ou fèmen ti ofis real estate ki t ap ba w bagay la epi w panse ou pral rekòmanse, ou pral ouvri ou yon seri de bagay, ou pral fè kou. Ou wè Johnson ap antre pwodui sou nan Chili, ou pral leve, ou pral vire dèyè, ou al Chili tou, pandansetan se 50 000 dola sèlman ou gen labank, piti. W ap rate tren an e w ap fè tout rès vi retirement ou ap soufri ak 500 dola gouvènman ap ba w, sitou si w pa t nèg ki kontribiye anpil nan sistèm nan. So, 25, ou te rate l. 35, ou te rate l. 45, bak pou w pa rate l, paske lè sa a kounye la ou gen yon bagay ki rele konpetisyon e se nouvo jenerasyon 25 lan a 35 lan k ap mache dèyè w piti, k ap manje, that's going to eat your lunch. So don't miss it. And I can help you, bro. Mwen sou YouTube, kounye la, follow m. Mwen sou Facebook, voye yon mesaj pou mwen. Mwen sou Instagram, voye yon mesaj pou mwen. I will help guide you, bro. Because a 45 an m nan, gen lè m wè direksyon kote m prale a. E m ta renmen plizyè nan nou wè kote n prale a, pou n ka gen yon jenerasyon nan laj mwen ki te fèt nan zane 73 yo, 70, 73 yo, ki pa pòv lè nou 65 an, menm jan m wè paran nou yo ye kounye la. I love you. Mwah!